M ap di bonjou, bonjou, bonjou avèk tout fanatik mwen yo. Tout fanatik mwen yo, m di nou bonjou. Kòman nou ye? M ap di nou yon bèl mèsi avèk tout moun ki te sipòte mizik mwen an. M di nou yon bèl mèsi. M ap salye tout fanatik yo nèt an jeneral. Fanatik Bannann, Ansapit, Tyòt, Bèlans, m voye yon bèl respè, yon bèl kout chapo pou nou. Paske m wè n ap ede m fè travay la. M ap di nou yon pakèt mèsi. Mwen renmen nou anpil. Jodi a nou konnen se 6 out, 6 out 2026. M ap di nou yon pakèt mèsi. Ebyen, trè byento nou genyen pou n travay videyo a. Videyo a p ap lontan pou l soti. Bon, m wè mizik la pase a 1200 views sou YouTube. M ap di nou yon pakèt bèl mèsi tout fanatik mwen yo. M ap di nou pou nou kontinye al gade videyo yo, al tande mizik la. Kèlkelanswa kote w te ye a, m ap di nou yon pakèt bèl mèsi paske n ap ede m fè travay la. Mezanmi nou konnen travay la pa fasil, men PAP, Lwazo fè sonni. Se PAP Lwazo fè sonni. M ap voye anpil respè, yon bèl kout chapo pou atis Defensol. Nou tout, fanatik mwen yo, tout fanatik Black yo Bèl Mizik Konpa yo, ki toujou ap tande mizik sa a, m mande nou pou nou kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye kite yon kòmantè pou nou kontinye fè travay la, kontinye kite yon like. Ke Bondye ap beni nou paske m soti lwen pou m rive jounen jodi a kote m ye a jounen jodi a. Pa dekouraje. Toujou al tande mizik la. Toujou pataje. Ou menm ki renmen Black Hero, ou menm ki fanatik Black Hero, toujou al sipòte mwen. Toujou kite yon like, toujou pataje ak zanmi w, fanmi w. Pa bliye, chemen an pa fasil, men ti pa, ti pa nou ka rive. Men se avèk pasyans pou n rive. Avèk pasyans mwen te kwè n ap rive. E m ap salye nou tout an jeneral ankò, tout moun ki potko abòne, tout moun ki potko fè pati fanmi an, vin fè pati fanmi an paske lè videyo a soti pou nou kapab jwenn ni. Lè videyo a soti pou nou kapab prezan. M ap salye tout fanatik Higüe Haute la Banda. M salye nou tout an jeneral. Depi se fanatik ki renmen Black Hero, depi se fanatik k ap tande mizik Black Hero, bèl mizik konpa, mwen salye nou. Mwen renmen nou. Paske nou ap ankouraje m pou m kontinye travay pou nou. Nou ankouraje m pou m kontinye nan domèn nan. San nou menm pa gen mizik. San fanatik pa gen mizik. San fanatik pa gen mizik. Si se te pou mwen menm, m pa t ap janm fè mizik. Paske m pa ta ka fè mizik pou m koute. Pa bliye al ban m love la. Kontinye sipòte m nan travay la. E mwen renmen nou e m ap kontinye travay pou nou. Ok. M ap swete tout fanatik mwen yo pase yon bòn joune. Ke Bondye beni nou. Ok, m ale. M konnen n ap tann videyo a. M ap mande nou ankò pou nou al abòne. Depi videyo a soti pou nou kapab jwenn videyo a. Nou konnen peyi moun pa peyi pa mwen, lakay m ap tounen. Pa paske nou di lakay se lakay, lakay m ap tounen. Ok mezanmi, m ale, m ale, mwen renmen nou, kontinye al abòne, kontinye pataje, kontinye. Kontinye kite yon like, kontinye kite yon kòmantè e Bondye beni nou. Pataje, abòne, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou, Black Hero bèl mizik konpa renmen nou. Ou menm ki djòd, bannann, bèlans, pa bliye. Ou menm ki otlabanda, pa bliye atis la renmen nou. Tout zanmi m yo, tout zanmi bannann mwen yo, m renmen nou anpil. Se la m ap kite nou, baw, m ale. Ok, pase bòn joune tout fanatik mwen yo.